Nou sou kou, wi. Nou sou kou. Oh, e ou menm, ki jan w ye, papa? Oh, ou bon, papa? Enben, nou sou kou, papa. Anben, ann nou pran lari a. Pa gen cho, non? Ale, frè m. M gon linèt nan moto w, men ou pa chache anyen met nan je w, ou pa chache anyen bouche je w pou moun pa wè w, papa. Ah, non, monchè, m piti, monchè, yo pa wè m. Pa gen cho, non, papa. Sa pral fè lòt fwa. Lòt fwa l ye, non. Ou pa ka moute moto a, ou pa ka moute moto a, ou pa janm moute moto a. Ah, kote ke chè pa m konn moute moto a. Monchè, vire sou moto a, papa, chita byen, papa. M konnen byen, m konnen byen. Moute moto a byen, papa. A, gen maten m sou evanjelizasyon la, nan lari a. M santi m kontinye, koumanse ba. Bib lan di lòm pa viv sèlman avèk pen. Men si Bib la di lòm pa viv sèlman avèk pen, sa vle di ke ou bezwen pawòl la, ou bezwen manje a. De tout fason, m ap fè yon refòm la. 34 hilos. Una caja de queso grande más. ¿Cuánto libras ahí? Ocho redecillas corrientes. De limpiar zapatos. 80 omeprazol más. 12 de dos más. Toma. No fue eso que pecado, oye, ese no es pecado. Ese no es pecado. Cuando usted, voy a ver qué hace con ese. Ya. Está bien. 250, lo llevé rojo. Ok, m pral fè yon ti sòti la. Ban m rele yon zanmi m pou mwen, si m jwenn li, pou m ka. Ou konnen, ou pa ka ret rèv nèt non. Oh, m pa t gen minit epi m t al fè apèl. Bon, mezanmi, sa bagay sa ye? Tout bagay rèz pou mwen nèt. Bon, m ta pran youn nan telefòn sa yo, men sa menm nan, li rete konsa, li fèmen. Sa menm nan, lè moun ap pale avè m, yo di m yo pa byen tande. Bon, kisa m pral fè la, mezanmi? Tout bagay rèz pou mwen. M pa konn, kòm mawozo a te di l ap rele m jodi a, li di l ap rantre, m ap tann li. M antre byen, kòman se? Ah, ou pral rele cheri a la, di m rantre. Wè l gen bagay nan men l. Senyè Jezi, m di w mèsi pou pen sa maten an, avèk ji sa m pral bwè. Genyen nan moun sa ki pa jwenn li. Depi maten m nan lari a la, m fè evanjelizasyon, m fin kontyen grangou, m di w mèsi pou tout sa w fè e sa w kontinye fè. E sa ye zam, san sa pa gen anyen k ka fèt. M pap kite sa atè menm moman, menm mouvman an. Mèsi Jezi pou pen sa. Yo rele sa, menm si yo rele sa pen ayisyen isi a, tout bagay diferan isi a. A, l ap pase nan fou l, men pa bon l bon non. Gad kote yon zibye chita. Nou grangou epi lap manje sa. Bon bagay wi. Ayiti pa prèske gen bagay sa yo. Nou veye sa ti bagay sa Ayiti. Monchè fò yo soti lòt bò dlo e dola pou nou achte bagay sa yo. Men isi nap brè sa. Sa nap fè? Bon men sa nou fè, ou moutre w la monchè, ti ton pa monchè, rive sou nèg la monchè. Demen nou moun nan lari ap fè chèlbò, madanm ap kite m pou papa dap. Moun nan lari ap fè fòl yo ido, fòl yo ido. Papa tèlman boule m wap fè chèlbè nan lari a, monchè. Ann ale papa ann ale, ale frè n ale n ale. Yo tjou, men sèvitè a gon bib nan men l wi frè. Remèt li telefòn nan swa ak sa w pran m pa konnen kisa li ankò. Remèt li bay yo papa. Ann ale frè se yon frè legliz li ye. Nou pa vin fè malediksyon nan lari a non frè. Fè rapid frè n ale tjou. N ale n ale n ale. Mèsi wi Jezi pou ki. Bon, m pa menm konprann nan sans, nan bon sans mwen la non. Non man. Mèsi Bondye ke ay, mèsi Bondye pou tout bagay. Sòm 23 vèsè 91 vèsè 1 a 2 a, pa banm manti. Si se pa sa m manke lèd la. Men mèsi Bondye, ke kwè kwè sa, djo gou nan m prese fin bwè l, e sèl pen chèch la manje, nèg nan mòn yo ye. Manman, m manke lèd la tout fason, mèsi Bondye. Chèlbè m manke ale, manman, Jezi. Bon pa vle m pran monchè. Bon pa vle m pran monchè. Wè jodi a la, mwen mete m disponib wè bon telefòn sa bon, degaje w pou pale byen paske fò mawozo a tande m byen paske m gen pou m chanje mèb, m gen pou m chanje, pou m fè salon an, tout bagay pral fèt. Apèl mwen m ap tann la cheri. Bon bon bon, bon m poko sòti menm, m poko ap sòti jodi a. M rele cheri a la pou m di l m rantre. Grav. Mèsi Bondye ou fè m rantre an byen. Sa wap tann? Bon m gentan met zanmi m yo okouran wi pou m konnen. Paske fò m kòmanse fè ki oh ki nimewo sa fè pa oh ah. Alo? Oh cheri kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm, a mak menm te bezwen mande w sa paske depi m te wè nimewo a m t ap gentan konnen w la. Ah ok ok m santi sa cheri, di m kòman bagay yo ye menm. Oh tout bagay anfòm cheri, ou konnen m t ap tann ou. Di m non, di m non, di m non kòman te fè kè m kontan non. Oh di m non cheri, m pa ka tann ankò non. Wap vini, ou pral jwenn bagay nan men. M pral met salon an pou ou epi m ap achte machin nan pou ou, tout bagay pral ok bebe. Wap achte machin nan mwen? Oh se sa m tap tann cheri, e sa pou te di m nan wi. Bon bon bon, ou mèt trankil ou trankil ou pral wè nou jwenn yon ti aparans ke pou fè w santi ke tout bagay pral nòmal. Ok cheri map tann ou. Map tann foto an pou fè pou fè m wè. Ok. Ok ok map tann. Poze son, poze son baby. Oh be ou mèt ret sou lin nan cheri, ou konnen kòman papye a ye. Oh cheri dat tan sa kèm cho wi m pa kapab ankò. Poze son bebe. Li rantre ok gadel pou wè. Oh cheri m wèl wi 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 mèsi mèsi mèsi. Oh bebe ou konnen kòman papi ye cheri. Mèsi ok cheri map tann ou ok wè wè banm di sa m pral fè pou ou la ou konnen mwen menm avèw nou konn pale menm si nou poko rekonèt men ou konn dim tout sekrè w wè la m pral fè manje ke ou pi renmen an kite pou wè m ta pral sòti m pap sòti ankò cheri bon nou mare m dakò. Oh bebe ok ok manmi ok pa gen pwoblèm bebe ou wè sa bon wè telefòn nan m santi lap tranble nan zòrèy ou wè sak pi bèl la map chanjel pou ou se yon iPhone map achte pou ou la. Telefòn sa bon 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 m wè jodi a li banm chans m pale avèw jodi an wi. Ebyen e paskel wè m pral chanjel pou ou a wi m pral achte yon iPhone pou li a. Ebyen ok pa gen pwoblèm cheri map tann ou dakò Mwah. Mwah. M gou sou mawozo wi, je la pawòl la. Tout bagay pral ok. M pral ranje tout bagay nèt. M met tout bagay nan nòmal yo, nòmal yo, nòmal yo. Se m gen kòb, mèsi Bondye. M pral met fi alèz. Sa m di w la, m pral met fi alèz. Bondye beni w. Tout bagay ok? Gras a Dye. Sak pase m wè wap fè plen mouvman. Tande byen sa map di w. Bon mouvman m wè w fè talè a nan lari an la, mouvman sa pa bon. Bon, ki mouvman? Nan tan 18 me nou ye oubyen? Wap chwazi youn nan de a. M wè w rale de telefòn wap fè foto lajan. Bon m di w sak sot pase m talè la. Gen de nèg ki sou moto, nèg yo. Ban m di w, kòm ou wè bib nan men w, grangou, grangou, ba w kòb pou al manje. An grangou? Ban m ba w kòb pou al manje. Grangou pa gen pwoblèm. Ou nan teyori la, e pa vre? Pran sa al manje. Ou nan teyori. Ou nan teyori. Ou nan teyori kounya, tande byen. Ou pa pran? Nèg yo kanpe la, nèg yo desann moto a, nèg yo pran tout sa m gen. M t ap manje yon pen ak yon djogoul. Nèg yo, chans pou mwen paske m te gen bib nan men m. Tande byen, tande, David pa t ekri Sòm 23 pou granmesi. Se Sòm 91, vèsè premye a 2 a ki sove m. Se li ki demen, se labri di Trèwo. Ya, w ap pale byen pou mwen la, wè. I nan menm, e plen menm, leve m byen wo. Ok, ti gason, m byen kontan ou konprann. Tande byen, kounye ou nan teyori. Lè w nan pratik lan, m a sa w ap fè, tande. Yon sèl bagay, lage avè ti bati kokobe, tande frè m. Kisa? Lage avè ti bati kokobe. Oh, gad kouman nèg frekan, mesye. Atansyon, wi. Atansyon, wi. Kalòt, mesye. Gade, sa m ta fè pou manzè la? Ah, ok. M pral chanje telefòn nan. M ap achte yon iPhone menm jan ak pa m nan pou n ka pale pi alèz, pou n ka bay ok. W ap veye devan, w ap veye devan, m ap veye dèyè mwen. Kounye a m ka moute devan. Oh Jezi, sa k pase m la? Woy, te m rele mennaj mwen. Woy, adye, Jezi, sa m pral fè la? Woy! Ou wè gen anpil moun nan lavi an se Toma yo ye. Menm jan Toma te di avèk Jezikri, fò l wè pou l kwè. Ou rele jenn gason ba l yon konsèy, li pa wè nan sa w di l lan. M pa gen anyen pou mwen. Tout fason, lage avèti, pati kobe. Te m fè yon konsèy avèti ke. Sèvitè, ede m non. Yo pran tout bagay mwen la nèt wi. Kote w t ap pale avè m la, nèg yo ret kenbe m la, yo fouye m. Yo pran tout bagay sou mwen nèt. Ban m yon minit m rele mennaj mwen m di sa e rans, moun anndan reyalite a la. M pa t pale w anndan reyalite a la. Sa e rans. Chèlbè atè! Chèlbè atè!